Jodi a nou vin pataje yon resèt ansanm avèk ou, nou vin mwen pral montre w kòman mwen fè pen. Men avan m ap remèsye tout moun ki enskri sou kanal la, tout moun ki ede m pataje videyo mwen di nou yon gwo mèsi. N ap bezwen yon kilo farin, yon vè lwil, 2 vè dlo tyèd, se pa cho non se pou dlo a tyèd. Nou pral bezwen 3 kiyè sik, si w se yon moun ki renmen bagay dous ou ka mete 5, epi yon ti kiyè sèl. Nou pral bezwen sa nou rele ledven an. Gen 2 fòm ledven. Men jodi a mwen ap itilize fermento biológico. Mwen ap itilize biyolojik la. Yon lòt fwa ma fè ansanm ak kimik lan pou nou pou m montre nou kòman li ye. Sa se fermento a. Sa nou rele ledven. Nou byen wè? Se sa yo na bezwen. Apre sa, sa yo se bagay nou pral bezwen bay pou woule pen an, woulo, kiyè pou melanje farin nan. Bon, avan, n ap ijyenize men nou. Mwen te deja fin lave mwen, men m ap pase yon ti alkòl pou ijyenize men an avan nou mete men an nan farin nan. N ap pran kiyè nou, kiyè bwa nou, nou louvri, kòmsi se yon mòtye nou pral fè. Men avan, nan yon kilo farin nan, mwen pa kite tout nan kivèt la, mwen retire 100 gram farin. Paske gode sa w wè a se yon mezirèt li ye, mwen retire 100 gram farin pou si l ta twò mou, Si m bezwen mete lakren, nou louvri li. Premyèman nou mete lwil la. Nou pral mete yon ze. Konsèy m ap ban nou, piga nou janm ap fè yon resèt pou nou kase ze a dirèkteman nan resèt la. Paske nou ka pèdi tout sa n ap fè a, pafwa ze a konn pouri ou pa konn epi lè w kase l, ou mete l nan bagay la ou pèdi tout sa w t ap fè a. Toujou kase ze a pa. Ok m fin kraze ze a m wè l pa gen anyen mwen. Nou ap mete sik la. Mes amours, mes amours, kamera m koupe m pa wè sa map depoze map pale, se mari m ki pase ki wè kamera koupe pou mwen. Mwen te kanpe nan melanj ze a, kòm mwen te gentan ap mase mas la, m tap petri li, mwen ap eksplike nou melanj lan. Nou wè m te mete ze a, te rete pou m te mete dlo a ak sèl la. Mwen pa mete dlo a toudenkou. Premyeman mwen mete yon vè dlo. Mwen pran yon kiyè, mwen bwase li byen bwase. Dezyèmman mwen mete yon lòt vè dlo, men se nan dezyèm vè dlo a mwen mete yon ti kiyè sèl, ti kiyè sa. Mwen byen plen ti kiyè sa, mwen mete l nan dezyèm vè dlo a, mwen dilye li, mwen vide sou mas la, mwen brase l ak yon kiyè. Apre sa, nan 100 gram farin nan m te gen mete a, mwen pase yon ti farin nan men m pou m kòmanse petri mas la. Mete yon ti kras dlo pou w ka fè li vin nan jan w bezwen l lan. Apre sa, lè l nan jan w bezwen l lan, w kòmanse mase mas la. W ap petri li jan yo di a. Pou w konnen lè mas la rive nan yon pren, se lè li konsa, li pa kole nan kivèt la ankò, li pa kole nan men w, lè sa li nan pwen. Konbyen minit ou ka pran w ap mase mas la? Ou ka pran yon 10 minit pou w byen mase li, pou w byen rale mas, pou w byen rale li. Sa se si w gen tan wi, si w gen tan ou ka pran 10 minit. Men si w pa gen tan ou ka pran 5 minit pou w petri li. Men depi w gen tan w mèt bay 10 minit lan paske l ap bon, pen an ap pi fen. Jan m di nou, kòm kamera te gentan koupe, sa fè lontan m t ap petri mas la, li rive nan yon pwen. Kounye a nou pral mete li repoze. Ò, mas la gentan byen petri. Nou pral kite l repoze yon 20 a 30 minit. Kòm nan moman an la se nan chalè nou ye, Mwen pral jis mete yon tochon sou li, mwen kite l sou tab la nan yon 20 30 minit l ap kòmanse gonfle, l ap grandi jan nou di a, lè sa m ap konnen l prè pou m pase woulo sou li. Jan m di nou an, m te gentan pétri li lontan. Mwen ap kite li la, m ap jis louvri yon tochon sou li. M ap jis louvri tochon an sou li. M ap kite l repoze yon 20 minit. Apre sa, m ap retounen pou m moutre nou. Mes amours, aprè 30 minit mwen retounen. Jan m te di nou an, si se nan moman anpil fredi, mas la ap pran plis ke 30 minit pou li grandi. Se sa k fè mwen konseye w si w gen microwave, chofe microwave la 3 minit, foure mas la nan microwave la. Si w pa gen microwave se fou w gen, chofe fou a 3 minit, men yon sèl bagay, si li nan yon bagay plastik, w ap retire l mete l nan yon bagay aliminyòm pou mete li nan fou a. Men, nan moman chalè, si ou pa prese, ou ka kite li fè 30 minit lan. Men si w prese, menm teknik lè fredi a ou fè menm teknik lan pou l grandi, pou l grandi pi rapid. Yon lòt eksplikasyon m te bliye ban nou konsènan de ledven an. Ò, ledven sa li gen 10 gram. Chak 10 gram se pou yon kilo farin. Sa vle di li pi pratik. Genyen ki gen plizyè modèl. Genyen ki pi gwo pou mezi ak kiyè. Men m pi renmen sa paske sa pi pratik. M gentan konnen 10 kilo, 10 gram sa se pou yon kilo li ye. Si m ap mete 2 kilo, m mete 2 ti sachè sa. Ò, men mas la. Li grandi, li fen. Ò, ay, mwen. Ò. Kounye a, nou pral pase woulo sou pen an pou nou kapab mete li nan fòm. Avan n ap ijyenize tab la. Sa se vinèg alkòl. Se yon bon antibakteri vinèg alkòl la ye. Se la mwen pral woule farin nan. Kounye a mwen pral simen farin sou tab la. Grimas la. Ay, ki gostozo. M renmen manyen mas la. Mas la fen. Pou pi fasilite, mwen pa pral mete tout mas la sou tab la pou m woule l. Mwen ap koupe li an moso. Mwen tou pwofite prepare pla plato a. Lè m fin pase ti lwil la, mwen pral mete yon ti farin. La pa plato a prè. Chak moso m fin woule m ap tou mete li nan plato. Byen louvri. Yonn gentan pare. An nou woule dezyèm moso a. An nou ouvri li. Men dezyèm pen an, mes amours. Mwen gentan fin woule, mwen fin ba l fòm. Kounye a mes amours, mwen pral pataje yon sekrè ansanm avèk nou. Pen an fin pare la, mwen pral kite l repoze pou 15 minit avan m mete l nan fou a. Men pandan m ap pale ansanm ak nou an, mwen gentan limen fou a pou l chofe. Sekrè a, mwen pral bat yon ze pou m pase sou pen an, lè pen an fin bon pou pen an gen bèl koulè. Bat li byen bat. Menm vinèg alkòl la ou te ijyenize tab la, ou mete yon ti gout. Sa se yon pensèl silikòn. Men ou ka itilize lòt pensèl. Pens cheri. Lè pen an pare w ap wè rezilta cheri. Mwen menm fè pen se yon pastan li ye pou mwen. Mwen renmen apronta nan kwizin anpil. Se sa k fè m di mezanmi kite m fè pen, kite m pataje ak nou non. Chak ti resèt m ap fè kounye a, se fè m ap pataje ak nou wi. N ap ta. Rès zo, mete epis, fè ze fri. Ou pa bezwen jete li, fè ze fri. Sa mwen aprè 15 minit de repo, kounye a mwen pral mete pen an nan fou. Lè pen an fin bon, pou m montre nou rezilta. Aprè 45 minit, mwen pral montre nou rezilta a. Mwen mete fou a 290 degre, epi aprè 45 minit, pen an deja pare! Olha só! Ó! Me bèl pen fre, ó. Pen an byen kuit, byen fen. Ay! Ó. Mwen di nou babay a la pwochèn. Mezanmi pataje videyo a, like. Epi mwen di nou deja si nou renmen pou m pataje ti resèt ansanm avèk nou, fè m konnen nan kòmantè.